Bawon. Ale. Bawon. Ale. Sèlman, se ou gen avè m, m pa gen avè w. Jodi a m vini, padone m de tout sa m te fè w ki mal. Paske Nwèl la se pataj, se lanmou. Ok frè. Kèt tounen! Pa fè vwa w nan tèt mwen la non, m di w ale! Ok, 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 zanmi. Mèsi paske w mete m deyò malonètman nan jan. Ale frè! Bon, m tèlman sezi menn. Lè m ap zòn ale la frè m, misye pa rache m anndan jaden lan la frè m. Ou konn misye se yon imoral li ye, li pa ka fè nou anyen. Dayè misye pè m deja, ou pa wè se kouri li t ap kouri. Misye konn anba rad mwen gen menm bagay la. Ou pa mache avèk anyen monchè. Non, m te gitan bay, m te gitan remèt li. Moman sa se remèt tout zam ilegal ki nan men w ba leta zam yo. Se pa serye sa. Si misye rache n anba bagay sa, pa gen anyen k ap pot nouvèl nou ale non. Sof man tonton Nwèl t ap konprann mwen. Ou konprann se lanmou. Tèt chaje, kè m ap sote la frè. Ah, pa gen kè sote frè m. Konprann mwen, a chak fwa ke m santi m pou kò m, sitou ke lè m ap mache nan lye ke nou konn pase yo, lè m wè ti mesye yo ap gade m, mwen santi m nwi. Men poukisa ke w pa janm ka konprann mwen? Hein? Mwen konnen byen, e w konn sa deja, mwen renmen w. Men pa pou ki rezon ou chwazi ap fè m soufri nan fason sa. Men Cam, si m fè w yon mal, padone m. Waw cheri, joyeux Noël. Avan tou cheri, mwen te pote yon bèl kado pou ou pou nou selebre fèt Nwèl la. Tiens chérie. Waw. Mete pou wè cheri. E anplis ou konn mezi mennaj mwen bebe. Waw! Trè joli ma.